Ebyen, si yo ba ou ap transpòte Patrick Pierre, zanmi pa m e 3 lè de cela, epi yon minè, oubyen w ap transpòte plis ke 5 moun ki san papye, moun ki san papye, moun ki ilegal nan peyi a, ebyen w pasib de yon pèn pou yon krim, donk o dezyèm degre, ke w fè. Migran ilego sa yo ke w ap transpòte a tou, yo kapab yo menm tou fè fas avèk des accusations lòske yo afiche yon fo kat idantite pou yo ka jwenn travay. Kounye a pou koze travay la menm. Nenpòt antrepriz ki genyen 25 anplwaye, gon zanmi ki konn mo yo byen, zanmi an di Fernando Ti Joslin. Ou wè se yon nèg ki eklere misye, misye pale w de Ti Joslin. Ebyen nenpòt antrepriz ki genyen tou 25 anplwaye oubyen plis, ebyen yo dwe itilize sistèm federal ke yo rele E-Verify la pou ka verifye èske imigran sa yo, moun sa yo ap bay travay la, èske yo legal sou tè, sou tè a. Wi, wi. Ou pa bay moun kon travay konsa nan Florida. Si w ap bay yon moun travay nan Florida, ebyen fò w ka verifye estati imigrasyon moun nan pou konnen èske moun sa legalman legal. An vèti de lejislasyon sa. Alò pa bliye non moun yo. Se yon nouvèl m ap bay, se pa mwen menm ki bay ide m. E ou pa el enpòtan wi. Talè ou pral tande yon nèg di w wi Fernando pa vle Ayisyen antre avèk fanmi yo Florida. Oh, ou mele zanman m, ou pa konnen? Ou mele zanman m. Ou rele. Talè ou pral tande yon nèg di w wi Fernando pa vle l antre a fanmi nan Florida.